Bon, se yon kesyon m pa konn reponn fasil non, men jodi a la, m sou cho Lewa, m ap reponn li. Thank you. E mwen leve Ansafolè, e mwen konn yon jenès ki pa t vrèman fasil pou mwen, kote ke papa m se, li te gen mwayen, men li te konn egzije nou travay di anpil. Ok. Pase papa m se yon achtè epi revandè kay, e misye egzije m kòmsi pou nou travay. Misye ka achte yon tè l al konstwi tè a, epi apre 5 an kay sa pral revann. M kwè isi a la yo rele li, Ozetazini yo rele l ajan imobilye. Kidonk, e pandan jenès mwen, m pa t konn yon jenès, e m konn yon jenès papa m te konn ap bat mwen epi l moutre nou travay ki vin pèmèt ke jounen jodi a ke m pa vagabon, m pa fimen, m pa bwè kleren tou. Ou poko konnen. Ou poko konn si w pa vagabon. Bon, m swete m pa ta janm vagabon tou, bon, ou pase nan lavi gen de bagay ou pa di ou p ap janm fè, men dè pafwa se bagay yo rive sou ou, se pa ou ki ta swete yo. Ok, Konprann? Bon, m pa di m pa m ap vagabon non, men pou le moman, nou pwòp, nou clean. Men youn nan respè ke m gen nan tèt mwen, se ke moun poko janm tande non m nan vòl. Pase mwen nan pozisyon pou m vòlè, m pa vòlè. Sa mwen genyen lakay mwen. Jeneralman, papa m te leve m byen, li peye lekòl, fè etid segondè, antre nan inivèsite. A yon moman, lè m rive yon laj, se mwen ki peye inivèsite m pou kò m. Epi, lè m vin fè yon analiz de peyi Dayiti, kote ke m fè prèske katran inivèsitè, m pa tèmine. E byen ke nou dekwoche lòt diplòm, men sa m te vle tèmine a, m pa tèmine l, se te syans enfimyè. M vin remake tout moun ki fini avan m yo ap plenyen pou travay. M di se pa mwen ki pral gen chans pou travay. Epi, mwen te vin gon ensidan k pase, mwen vin di, deside pou m kite Ayiti. Men nan pami, nan tout tan sa yo, mwen fè yon bon ti tan ap mache nan radyo, ap frite nan radyo. Lè nou di radyo, paske frite. Paske youn nan premye radyo m kòmanse vizite. Bon kreyòl, wi. Wi, frite, se te radyo Limyè. M te konn ale chak samdi avèk yon madam yo rele Madam Robinson. Paran m te konn voye m ale al chante. Èske w konprann? Sa vle di depi la karyè a kòmanse. Karyè rapè a oubyen karyè David de Komedi? Bon, sa se karyè rapè a pase. M konprann. Pase fò m konnen, karyè rapè a. Non, sa se te karyè rapè a kòmanse fè mizik. Men, youn nan siksè ke m fè nan vi m, pandan se tan m fè yon albòm 17 mizik rap, m kwè se petèt, oh, 17 mizik rap. 17 mizik rap. E pi mwen li pa fè siksè, men mwen te gen yon albòm blag m te fè a laj de 16 an, kote ke Radyo Karayib, Megastar, anpil radyo te pase l. M vin di, si m eseye nan rap, rap la pa mache, e m eseye nan komedi a, komedi a pi fasil pou m rive, m di ban m fon poze m la. Paske Ayiti, lè w leve se tout sa w jwenn ou manyen pou w ka rive. Paske menm lè w Etazini la, rive a pa fasil, valè basketè k echwe. Èske w konprann? Rive a pa fasil tout kote. Epi m di bon, ban m lage kò m nan komedi a. Men, youn nan bagay ki make m nan vi mwen anpil, se ke m fè mennaj ta. Paske alepòk, lè m te jenn ti gason, 18, 22 zan, m te toujou pè papa m, paske papa m te konn bat mwen. Ou konn sistèm edikasyon Ayiti a. Nenpòt sa w fè, w pran baton. Bon, sa vin pèmèt ke mwen pa t gen mennaj bonè, sa vin pèmèt ke mwen gen yon edikasyon e ki vrèman familyal, kote ke mwen respekte moun. Mwen, si pou m di w bonjou, mwen di w bonjou. Si pou m pa di w bonjou tou, m pa di w, paske si w nan kont avè m, m p ap vin di w bonjou. Ki fè lè mwen vin viv nan peyi etranje, m vin santi mwen kite Ayiti vre pou pwoblèm politik, e men m vin santi ke mwen pa nan byen m kote ke mwen vin nan yon peyi, moun pa di moun bonjou, moun ap moute sou moun, moun ap ranni sou moun. Se kòmsi pandan se tan y ap sivilize mond lan, m wè gen plis moun mal edike k ap viv nan peyi etranje. Pandan se tan y ap di peyi etranje sivilize. Ou jwenn plis moun pa konprann moun, plis moun pa ka ede moun. Se sa k fè youn nan rezon m toujou pa renmen viv Florida, paske Florida se yon kote moun pa bay moun èd. Ayisyen pa gen tan pou yo bay moun èd. Sa vle di m santi pa gon sivilizasyon vre. Sivilizasyon se aprann pou m viv byen, ou menm mwen viv byen, men si nou youn pa ka di lòt bonjou, ki sivilizasyon ki gen la? Sivilizasyon. Teknoloji k gen, pa gen sivilizasyon, nou vin la, nou wè tren, nou wè kouran, men pa gen sivilizasyon. Sa se jenès mwen. Men pandan jenès mwen, kèk diplòm mwen dekwoche, se pa ri non, se an teyoloji. Mwen dekwoche yon diplòm, m di w pa ri. Men, lavi a se pa sa w renmen an. Mwen dekwoche yon diplòm an teyoloji, mwen dekwoche yon sètifika. Egzakteman, pou kontremèt konstriksyon. M dekwoche yon, sa vle di, nan konstriksyon, sa anlè yo la, sa se yon jwèt pou m fè yo. Mouton mi, bagay, mouton kay de baz alafen. Men, dè pafwa, lavi a, se pa sa w renmen an ki pèmèt ou yon opòtinite pou w viv. Paske m fè 2 zan m ap travay nan yon peyi etranje, m pa janm gen papye, nan konstriksyon, m ap travay a 250 dola, sa pa t pèmèt mwen viv byen. Kidonk, lòt ti. Ki bò, nan ki peyi? 250 dola? 250 dola le mwa, Chili. Kidonk, m pa t gen papye, m oblije travay pou pri sa. Ok, men m gen pou m te travèse nan pati Chili a, m espere ou gentan di, bon, at least anpil moun konn nèg ki bò w ye, Ansafolè, e ou kòmanse karyè mizikal ou, sòti yon albòm 17 mizik. 17 mizik ki pa mache. Lanmou sosyal tou. Gwo bagay sosyal. Ou konn sa mwen, e kouraj ou pou di 17 mizik ki pa mache. Ki pa mache. Non, yo pa mache. Men sa k fè w di li pa mache, ou pa konnen. Bon, tankou w sot tande yon grenn mizik la, ou wè l ka pase. Tankou gon mizik m fè la, lè w tande l ou wè e bagay anraje. Depi m fèt mwen nan chomaj. Kò m te plen swif tankou fwomaj. Anpil prezidan pase ale yo pa ka retire m nan chomaj. Gouvènman pase ale, chomaj la kole pi rèd. Men, jan l fèt la l tèlman bèl, bèl bagay nèt. Gen moun ki di m lage pi byen ke Fantom. Hein? Pi byen ke Fantom. Nan grenn mizik sa, m lage pi byen ke Fantom. Fantom, wi. Wi, egzat. Nan grenn mizik sa, m byen di w. Paske, tande, non, non, non. Tande, ban m mete yon ti bagay. Dadou, padon. Padon, di yo sa. Ki Dadou? Dadou Pasquet? Non, Dadou, Dadou Pasquet, Dadou Pasquet. Di yo sa, eskize m, e pa Dadou di yo sa, ann ale, Dadou Pasquet. Tande, ban m di w yon ti bagay ki trè klè. Chak grenn rapè gon mizik yo fè ke yon lòt rapè pa ka fè. Pa egzanp, Fantom fè mizik Lèzòm Fòkè, pa gen rapè ki ka fè sa. Ok, ok. Ou pran sans mwen, ou tande Lèzòm Fòkè a? Pa gen rapè ki ka fè sa. Baky fè dènye mizik li a ki se lèt, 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 dènye lèt la. Pa gen rapè ki ka fè sa. Sa vle di mwen menm tou m gen mizik m fè rapè pa ka fè yo. Konprann? Pase gon mizik ou tèlman pèdi tan, ou fè yon mwa, 2 mwa ap ekri l, lè w vin sòti l se yon boulèt li ye. Gon lòt mizik Fantom fè gen rapè ki pa ka fè l, se Di mwen. Di mwen, di mwen, di mwen. Ou konprann? Sa vle di chak rapè. Men 17 mizik la, youn pa mache. Aprè tou, fò m di w sa, mwen gen 2 mizik e ki ta sipoze fè hit. Yon mizik konpa k pale de travay, epi yon mizik twoubadou, li menm li sou YouTube, e li se Fanm gon bagay nan janm ni k pi dous pase siwo myèl. Fanm gon bagay nan janm. Nan janm ni k pi dous pase siwo myèl. Non men sa k pi dous pase siwo myèl la, se kisa l ye? Bòt la. Ki bòt? On bòt? Bòt la, bòt la. On bòt? Ou pran premye bòt la, ou kole la dezyèm bòt la. Non. E jan w di la. Bòt la. E li dous pase siwo myèl la. Pi dous pase siwo myèl. Kidonk, sa se de seri de mizik ki pou ta mache nan kominote a. Men lè m gade m wè mizik sa yo pa mache, m di bon, Ban m ret la, ban m poze nan komedi m. Efektivman, m vin etidye piblik ayisyèn nan. M al fè hit jis ann Afrik a mizik, men m pa ka fè hit nan kominote ayisyèn nan. So lè w di w fè hit ann Afrik, ou al ann Afrik deja? M pa al ann Afrik. M gen de seri de mizik m fè la, ki pale de gwosè bouda medam yo. Epi mizik sa, lè m lage yo sou paj mwen, Ayisyen wè yo, yo tchipe yo, Afriken tonbe sou yo, epi y ap pataje yo. Ou konprann sa m di w la? Epi m ap fè views. Afriken an pa menm konn sa m ap di a, l wè s on bon mizik epi l pataje. M ap fè views. W ap fè tout bagay sa? Bon, mwen ka fè tout bagay sa. Non men èske yo ta sipoze di David le comédien oubyen le voyageur? Ah, bon, ou poze yon bèl kesyon. E m kapab di nou mèt kole le voyageur a tou ladann pase m tèlman konn peyi, m pa ka kontwole konbyen peyi m konnen. Ah men se la m te vle rive avè w. De David Antoine jiska David le comédien ki gentan fè tout eksperyans Dayiti sa yo, pran diplòm, al lekòl, travay di, etc. E de Ayiti, kijan pakou te ye, David? Kijan ou menm ou te chache kò w pou al la, al la, al la? Rakonte nou pakou w. Ok. Kòm, bon, menm, kòm vwayajè. Egzakteman. M te gen 3 travay m fè Ayiti. Mwen te gen konstriksyon nan men m, sa vle di m travay nan konstriksyon. Dezyèm biznis mwen te genyen, se te yon estidyo pou moun rekòd vwa. E m ta pral konvèti l an estidyo videyo Ayiti. Epi an 2010, 2011, m vin te gon dram ki pase nan fanmi m, yo kraze yon kay papa m te gen epi yo pa dedomaje papa m. Se la m vin santi m pran yon kout kouto nan kè, yo pa dedomaje l epi vin rive kay nou genyen an nou pa ka viv an fanmi, fanmi an vin oblije divize. Paske dè pafwa w konn Ayiti, lè se papa w ki gen mwayen, tout fanmi an vide desann vin lakay li. Kounye a la fanmi an, matant pral nan kay sa, sa pral nan sa, epi m vin di, waw m pa gen kouraj pou m viv Ayiti ankò. Pase m ap dispèse a fanmi m, nan yon kay m te viv depi tou piti, yo kraze l, men se pa eksprè. Se pa kòmsi y ap fè yon wout, yo jis fè l pa eksprè epi yo pa dedomaje, pase Ayisyen toujou rayi efò fè. Pa egzanp, ou wè w lalewa, lòt Ayisyen ki wè, ki pa ka fè efò a e k pa nan domèn pa w la, li rayi w amò. Ayisyen pa aprann valorize efò yon moun fè. Li jis vle touye w, men pandansetan li pap ka ranplase w. Pandansetan nou menm Ayisyen se youn nan nasyon ki pi pòv. Kòmsi ki pa gen mwayen, ki pa prezante menm jan chak nasyon ap prezante sa yo gen, nou menm nou pa ka prezante l. Men ou menm k ap fè efò a, y ap tiye l. Menm jan a Blondine fè ti biznis li la, yo lage Faberglas devan l. Ou konn sa k Faberglas la? Daypè timoun. Nou rele l Faberglas. Yo plede fè l sa. Maji tout sa. A vle di, Blondine ap ba yon bèl imaj, ou menm la w ap ba yon bèl imaj nan figi kominote ayisyèn nan, men Moun k ap vini yo pa konprann imaj la, yo jis vle manje w epi yo p ap ka pwojte imaj la. Enben lè m vin wè moun nan zòn yo te kontan, se sa k fè lè m kite Ayiti, m pa kwè m te gen 3 moun mwen konn pale avè yo. Paske depi se moun m te santi ki apresye ke papa m gen pi bèl kay nan kay la, e zòn nan, e kay li kraze, m pa pale a okenn moun kite Ayiti. Se la, m pa kite Ayiti paske e domèn ou konn di w lè w pral pati a touye w. Ayisyen konsa vre paske mwen menm m t ap viv kibò sa, m t ap viv Chili, m pral la Tiki. Avan m al la Tiki yo rese yo ban m on pwazon pou m pa al la Tiki. E wè? Wi yon Ayisyen l ban m on pwazon pou m pa al la Tiki, l konnen rich m pral rich.